moun, kòman nou ye? Nou anfòm? E mwen salye nou tout ki renmen gade ti videyo yo e ki renmen koute ti konsèy yo. Kòman nou ye? Pa bliye pataje videyo yo, voye yon zanmi al gade yo e abòne. Mèsi a tout zanmi ki deja fè sa, ki deja abòne e ki renmen al gade ti videyo. Jodi a, sa m pral pale de li, se pa kite pwoblèm lavi sa pote nou ale. Nou konn ap gade, gen anpil bagay ki rezève pou nou, Bondye rezève pou nou. Nou pa konnen plan Bondye sou lavi nou, nou pa konnen kisa l vle fè pou nou. Nou kouri lage tèt nou nan yon seri de bagay, nou kouri fè yon seri de bagay demen ki ka pote yon kritik pou nou nan sosyete a, nan anviwònman kote nou rete a. Menm si nou ta wè nou leve, bagay yo vrèman difisil pou nou, kenbe, kenbe, kenbe tout tan nou kapab. Pa dekouraje, pa kouri fè yon seri de bagay, pa mande lanmò pou tèt nou, pa fè tèt nou mechanste, paske nou pa mèt lavi nou. Moun ki mèt lavi nou an, li rele Jezi. Anpil fwa, ou konn wè moun ap pwononse sou ou, di ou pa p anyen. Ou menm, ou pran sa w rantre l nan kràn tèt ou. Pa gen moun ki konnen pwojè Bondye sou lavi w. Pa gen moun ki konnen ki plan Bondye gen pou ou. M ankouraje nou, toujou konnen mèt lavi nou an rele Jezi. Pèsòn moun pa ka deside pou nou. Pèsòn moun pa ka di men sa ki pwograme sou lavi nou. S on sèl moun ki konnen. Pa kite endiyasyon fè w al bwè pwazon pou w di w ap fini ak lavi, ni pou w al pann tèt ou. Lavi a difisil se vre, bagay yo pa fasil se vre. Men, nou pa konn jou k ap vini yo. Ou ka gade w gen bèl avni devan w. Ou okipe ti soufrans ke w ap pran jodi an fè w detwi vi w. Epoutan demen te gen pi bèl bagay ki rezève pou ou, pi bèl bagay Bondye panse pou l fè pou ou, ou menm ou pa konnen, ou pran devan. M ta swete nou tout k ap gade ti videyo sa. Pa fè nenpòt bagay. Pa panse mal pou tèt nou. Pa fè tèt nou mechanste paske lavi a pa mande sa. Bondye konnen non nou chak, li konn adrès nou, li konn tit nou, li konn kote nou rete. M pa konnen, mwen pa ka jije moun, mwen pa ka di men kisa moun nan gen egzat. Tankou n ap gade nan jou sa yo la, yon jèn ti dam ki pann tèt li. Moun ap di se pwoblèm lavi, moun ap di se lamizè, men nou menm nou pa konnen pou ki rezon. Èske avan l te fè sa, li te di yon moun men poukisa li fè sa? Èske avan li te fè sa te gen yon moun li te esplike sa? Non, pa gen moun ki konnen. Jis yo wè l fè l, tout moun ap ba l opinyon yo. Men w pa ka konnen kisa ki koz li fè l. Li ka gen yon pwoblèm ki pi grav ke l pa te janm ka esplike yon moun, ke l pa te janm ka di yon moun. Nou menm nou jis wè l fè l, chak moun ap di yon bagay. Men se sèl li menm ak Bondye ki konnen sa l fè a. Paske m p ap wè, menm lè bagay yo pa ta vin parèt difisil, pou paske m ta gen pwoblèm, sof m pa gen lajan, oubyen m pa ka abiye, oubyen m pa ka manje, pou m pa t wè lòt solisyon ke tiye tèt mwen. Tiye tèt la pa yon solisyon. Okontrè, m ap chèche panse, m ap chèche pou m avanse plis. Si m te yon kote m pa byen, m ap chèche yon lòt kote pou m ale. Men m p ap janm ale pou m tiye tèt mwen, paske se pa mwen ki te mete lavi mwen. Se pa sa ki enpòtan. Sa vle di, menm si nou wè n ap soufri, menm si nou wè bagay yo pa fasil, pa tiye tèt nou, pa fè tèt nou mechanste. Bondye pa vle sa e n ap pran yon kondanasyon ki trè di, ki pa fasil. Paske nou pa dwe fè l konsa. Mwen toujou ankouraje nou, nenpòt jan nou wè sa te ka ye, Bay vi nou enpòtans. Pa dekouraje pou nenpòt bagay. Pa kite nenpòt bagay fè nou fè nenpòt vye gagòt, nenpòt vye bagay aprè pou nou regrèt, pou nou santi nou wont nan sosyete a. Toujou bay tèt nou valè, toujou bay tèt nou enpòtans. E mwen ankouraje chak jèn fi, chak jèn gason pran vi nou o serye. Se pa kenbe yon zam ki solisyon an pou w ap detri yon lòt, yon frè, yon sè w, fè l mechanste. Se pa sa ki solisyon an. Se pa pote lanbisyon pou sa w wè yon moun genyen ke w pa ka posede, ou poko ka genyen ki solisyon an. Ou ka wè yon moun gen ti bagay izi sa jodi a, demen ou ka posede plis. Sa pral depan de jan w panse a. Sa pral depan de jan w pran vi w la. Paske w ka remake gen anpil nan nou, nou pa fèt nan yon fanmi ki gen mwayen vre, ki gen posiblite, ki ka ede nou nan yon seri de bagay. Bagay yo konn vrèman pa fasil pou nou. Men si nou menm nou panse, sof ak ti edikasyon yo ban nou an, nou kapab rive lwen, nou kapab bay tèt nou yon lòt sans. Se pa wè m a pral antre nan pran afè moun, ni m a pral antre nan fè vye bagay ki pa bon, se sa k solisyon an. Men nou sipoze fè yon bagay k ap fè nou byen, k ap fè nou plezi, k ap fè nou bèl nan sosyete a, e k ap fè kè paran yo kontan tou. Dèfwa nou konn koz paran yo mouri avan lè yo. Lè yo gade jan nou menm n ap konpòte, jan n ap aji, se pa sa yo t ap atann de nou. Kè yo ap fini, e anpil fwa yo pa ka pote konsèy pou nou, yo pa ka pale avè nou. Sa n ap fè a, se li n ap okipe. Pa gen moun ki ka bay nou yon konsèy, pa gen moun ki ka rale zòrèy nou. Nou konn koz paran yo mouri avan lè yo. Renmen manman nou, renmen papa nou, menm lè yo pa rich, yo pa gen pou yo ban nou, bay yo valè. Paske si jodi a w ap viv, ou sa w ye a, se paske yo kontribiye. Bondye ba w lavi, se vre, men si yo te vle, yo te ka kite w mouri, yo te ka kite w pèdi depi nan pasay. Si yo pran pasyans avè w, ou rive kote w rive a jodi a, bay yo valè, bay yo enpòtans. Gen nan nou ki gen nan men nou, ki gen mwayen, nou pa konnen kòman pou nou lonje men bay paran nou non. Nou di, o, yo pa konnen kòman m te gen afè m, yo pa te kontribiye. E pa yo k pa ta vle kontribiye. Bagay yo pa fasil, bagay yo di. Sitou nan moman sa n ap viv la. Toujou bat nan tout sa n ap fè. Pa kite granmoun nou bay nou madichon. Pa kite paran yo bay nou madichon, paske madichon paran yo di anpil. Toujou fè kè yo kontan, toujou fè yo santi y ap viv. Toujou ba yo valè yo merite. Paske pa gen paran k pa ta renmen wè timoun yo alèz, pa gen paran k pa ta renmen wè nou viv byen. Ebyen mwen ankouraje nou e toujou bay moun enpòtans, non sèlman paran nou, bay moun, se moun ak moun nou ye. Nou tout se moun. Se vre w ka pi wo, mwen menm m pi ba, men nou tout se menm moun nan nou ye. Se menm souf la nou genyen. Se yon sèl fason Bondye fè nou, ake labou, avèk pousyè. Se avèk sa nou fèt. Toujou pran moun pou moun, bay moun valè, paske nou tout se yon sèl nou ye. Se tout ti konsèy sa yo m te pote pou nou jodi a. Se tout ti pale sa mwen te vin fè avè nou. Mwen ankouraje nou toujou al tande videyo yo. Mwen remèsye mari m ki t ap filme pou mwen. Tchaw, n ap tande yon lòt fwa.